Bon, daprè envestisman ki te fèt yo, men tout papye yo, business an register, ou ka wè return nan, te fè 3% return pou quarter sa, tout bagay monte sou non w. Yes, w ap tann yon moun? Non. Oh! Kòman m ka ede w? Come in. Oh. An eta w. Ansyen bòs pa bòs non. M ap rele w pa pran telefòn nan. Telefòn m achte pou ou yo. Ban m telefòn nan debloke konpitè a. Telefòn m achte pou mwen yo. Ban m telefòn nan debloke konpitè a. Sa w vòlè konsa? Foli atis. M wè w sou Snapchat a fanm nan wi. Se leve mayo w, moute six pack, fè sesi, fè sela. Epi pandansetan mwen menm m ap bay. Kisa w ap bay la? Debloke, m pa vin pale avè w anpil la non. Debloke konpitè a, ban m telefòn yo. Ok, ou konn sa w ka fè ki pi senp pou mwen la? Deplase la. Deplase? M ap ba w polis kounye a la. W ap ban m polis? Gad figi w, gad jan w visye. Sa m fè pou ou? Mwen k achte bagay, gaz nan machin ou se mwen menm, telefòn pou biznis ou se mwen menm, konpitè pou biznis lan se mwen menm, kounye a w ap ban m polis? Fanm Jeremi m ye wi. Ban m di w ti bagay ki senp. Wi, sa l ye? Kote m te rankontre avè w? Sou Facebook. E pa la w konn ap ranmase yo? Men gade, ban m di w yon bagay, m pa gen anyen m ap di w. Ou wè Facebook la? Se yon game li ye. Enben se yon jwèt m sanble m ye? Facebook la se yon game li ye. Sispann jwe game sou Facebook. Ou wè, ban m di w yon bagay. M ap ba w sa pou leson. Lè w wè nou parèt sou Facebook, avan nou damou, avan nou pèdi tèt nou, al chache konn moun nan. Al chache konn rasin moun nan. M gen enpresyon si m mande w non m, ou pa konn non m. Si m mande w kote m sòti a an Ayiti, ou pa konnen. Si m mande w kote m abite Florida, ou pa konnen. Epi ou gentan damou, ou gentan achte telefòn, ou gentan voye kòb. Kòm m tande w ap di zanmi w yo, ou voye 2000 konbyen dola. Ki lè w te voye 2000 konbyen dola sa la? Katalòg, konsa w ye? Konsa m ye. Se konsa Facebook ye. Fèt atansyon ak Facebook. A kounye a fanm nan k ap rele w la. Nenpòt fanm ka rele m. Nenpòt fanm nan k ap rele w. Konsa pa te deplase la. Deplase. Si w pa vin 911 deplase. 911? Yeah. An m di w fanm Jeremi m ye. M ap fè w kite tande. Enben ok. M ap fè w kite, w ap aprann. Fanm Jeremi nèg Okay. E sa, foli atis. E sa w bezwen? Yo panse se yon afè nou ye sou Facebook, epi se fanm k ap jere nou. Gad figi w non, gad eta w. Sa, bon, direktè, sorry, sorry. Fi a rankontre m sou Facebook, fi a ap esplike m tout sa k ap pase anndan lakay li. Kòmsi moun t ap bay ti konsèy pou l pa tiye tèt li. Epi jan w wè manmzèl ye la, manmzèl genlè te gen yon foli damou. Epi bon, I don't know. Kounye a manmzèl genlè chwazi kòmsi pou l fè moun pou mwen. Mwen menm se mwen k mwen menm. Nèg ki gen kòb toujou gen kòb. Gad jan n ye la, nou panse yon ti malerèz konsa n ka kite blaze nou. Wi men atis se ou k brand nan, biznis lan pral pran lari, nou pral fè apiyo, nou pral vann shells, ou pa ka gen ti bagay sa yo. Ou gen rezon wi. Men kisa w wè m ka fè a sa? M pa. Fi a te ban m yon telefòn, telefòn nan gentan al Ayiti. Li te ban m yon telefòn vre, telefòn nan gentan al Ayiti. Li te ban m yon konpitè, li gentan al Ayiti. Li te ban m yon vye machin, machin nan gentan al Ayiti. Èske l envesti nan biznis lan vre? Nan biznis sa? Wi. Monchè, kòman malerèz sa gen kòb pou l envesti nan biznis sa nou gen la a? Enben kijan w ap jere sa menm? M pa gen anyen m ap jere sa non. Kite manmzèl ap pale sou Facebook, ap fè plis moun pou biznis lan. Plis moun pral konn biznis lan, plis moun pral konn katalòg la. Ou pa konprann? Facebook sa se yon game li ye. Depi yon moun moute sou Facebook pral pale de yon moun, yo konnen se game w ap jwe. N ap kite l jwe game, epi nou menm n ap kontinye fè kòb nan 400 chak ane. Ok. So, tout telefòn sa yo la, e telefòn sa yo gen foli telefòn. Nou fèk kare gen telefòn. Ou konprann? Nou fèk kare gen telefòn. Ay se 7, se 9, sa fèk parèt la. Ou konprann? Se tout telefòn sa yo nou gen la. So, nou pa gen chwa non. Gade plim ou direktè. An ti malerèz ap vin. Direktè fò òde m konsa mwen. Atis n ap pale yon bagay biznis sa milyon dola men fò plim sa yo wi granmoun. Direktè. Men fò m ale, m pa ka rete fò m ale pase sou Facebook la. N ap fè yon lòt reyinyon kanmenm. Pa gen presyon. Ok.